Bonjou tout moun! Byenvini nan chanèl la. Nan videyo sa, mwen ta renmen pale de viza pou Bali. M panse sa se kesyon nou plis mande m sou chanèl la. And mwen eseye anpil pou m reponn, but e kesyon sa nou toujou mande m, so m panse m te ka fè yon videyo de sa pou nou pale. M ap pale, pa egzanp, de diferan pèspektiv, paspò ayisyen avèk paspò ameriken. Leko! M swete jounen an bon pou ou jodi an, by the way. And avan m kòmanse pale de viza, mwen ta renmen, like, di w, pataje avè w on mindset ki vrèman ede mwen. Mwen toujou panse, depi yon moun di m yon bagay pa posib, m ap chèche on jan sa ka posib. Depi mwen wè yon pwoblèm, mwen toujou ap chèche kijan mwen ka fokis sou solisyon pwoblèm nan. So, lè m pale de viza, m ap pale w de pwoblèm ki ka vini avèk rete Bali, but m ta renmen nou pa jis di, like, oh, anben, ok, sa pa yon opsyon pou mwen, sa pa yon peyi pou mwen. Nou ka fokis sou diferan solisyon ki ka fè sa posib. Ok, so premye bagay, se si w gon paspò ayisyen, non, ban m kòmanse avèk ameriken. Si w gon paspò ameriken, ou ta renmen vizite Bali, si w gon paspò ameriken, France, Australia, Canada, ou ka achte yon viza nan airport lan pou 30 dola. And viza sa ap ba ou opsyon pou rete pou 30 jou nan peyi an. Vrèman fasil. Ou pa bezwen fè anyen. And si w ta renmen viv la, ou bezwen yon viza ki pi long. Viza sa rele KITAS. Ou peye 1500 dola and ou gen viza pou 2 zan. And apre 2 zan, ou renouvle viza ankò, and then ou ka achte youn pou 5 an tou. Men gen diferan opsyon. Pa egzanp, si w gon biznis, gon spesifik KITAS pou fè biznis. Si w vle travay online, gon spesifik KITAS pou travay online. Si w la paske ou vle achte tè, ou vle fè investment, gon spesifik KITAS pou sa. Menm tout, se tout pwosès lan. Sa depann sa w ta renmen fè. Kounye a, si w gon paspò ayisyen, li yon pe diferan paske nou p ap ka achte yon viza nan airport lan. But e pa jis paspò ayisyen an, gon pil lòt paspò tou ke sa p ap yon opsyon. Men gon lòt opsyon, m ta renmen ba w yon istwa, sè m lan. Sè m lan kounye a nou toulède rete Bali. Nou te wè sè m lan nan yon videyo nou te fè ansanm. Sè m lan gon paspò ayisyen, and mwen sonje lè gen anpil moun ayisyen ke y al viv nan yon lòt peyi paske n ap kouri. Maybe yo vle depòte nou, n ap kouri. But sè m lan, li pa t ap kouri. Li jis, li te rete US, Etazini, pou prèske 3 zan. M pa egzakteman sure de konbyen tan li t ap viv Etazini. Men li pa kite Etazini paske y ap kouri dèyè l, oubyen y ap depòte l. Li jis wè ke fason lavi Etazini an, li pa ka jis, li pa ka imajine tèt li. Kòman moun ki sante enpòtan pou li, nature enpòtan pou li, spirituality enpòtan pou li, pou l viv yon vi ki gen valè, ki gen kè kontan, ki gen lapè, ki gen libète. Li jis pa t ka imajine tèt li ap viv Etazini. E sa k fè l deside pou l vin viv Bali. So, mwen panse mindset sa enpòtan tou. Nou pa jis fè yon chwa pou nou chanje lavi nou paske yon moun ap kouri dèyè nou. Nou ka fè chwa sa pou kont nou. Nou jis deside yon bagay pa pou nou. So, lè m te fè viza pou li, mwen gen yon visa agent. M pa konnen si li yon ti jan fè anpil solèy jodi a, so mwen pa konnen si videyo an vizab. M pa ka wè screen lan, but mwen swete nou ka wè mwen. Mwen gen yon visa agent. Li gen anpil koneksyon. M panse li gen anpil pouvwa Indonesia. But e pa kwè, li pa vrèman online, and li pa reponn text. Si mwen text li, l ap reponn, but li pa rete Bali, li rete nan kapital Indonesia. So, nou se zanmi. Mwen ekri l, mwen di, ok, sè m lan ta renmen antre Bali, ede m avèk pwosès lan. Kounye a, nou te egzakteman vle ba li KITAS 2 zan. Like, li soti US avèk paspò ayisyen an, li antre avèk yon kitas 2 zan. But, yon bagay ki choke m, li di, oh, mwen gade sistèm lan, mwen wè nan history Indonesia, poko janm gon moun ki antre, ki ta renmen fè yon kitas avèk yon paspò ayisyen. M tèlman chok, sa vle di sè m lan se premye ayisyen. Ou konnen jan Indonesia se yon gwo peyi. Poko janm gon moun ki gen yon kitas. Mwen di, wow, sa fè m sezi anpil. So kounye a di sa n ap fè, n ap fè yon viza ki pi senp, yon viza 6 mwa, viza a rele D1. D, kwè dancing, D1. Viza sa pi senp. And then, apre 6 mwa, nou ka chanje l ap yon pwoses ki vrèman fasil pou l gon viza ki long term. So, of course, like, lè sè m nan t ap kite Etazini, sa nòmal, lè yon moun ou renmen ap vwayaje, kè m ap bat, ou pa konnen kisa k ap rive. And then, lè mwen resevwa tèks lan, ke, oh, mwen la wi, e kòmsi yon chay, like, soti sou tèt mwen, paske m pa t wè sè m lan pou prèske 10 an, 15 an, anpil tan wi nou fè nou pa wè lòt. Dènye fwa m te wè sè m lan, e lè manman m te mouri Ayiti, sa vle di, non, plis ke 10 an, m te gen 16 an, 15 an. Kounye a m gen 31 an. So anpil tan nou fè nou pa wè. So m panse, like, ok, èske tout bagay ap ok lè l rive nan airport lan? E kòmsi, yon lòt bagay mwen vle di tou, se anpil moun ap di, oh, but sè w lan te soti Etazini, e sa k fè yo ba l viza. Moun ki fè viza pou nou an, li pa menm mande nou nan ki peyi l ap soti. Yo jis di ki paspò li genyen, voye yon foto paspò pou nou, ki lè l ap antre. So, li pa vrèman, m panse, m pa konnen ki pwoblèm ki genyen Ayiti, lè w eseye kite Ayiti. Sa mwen pa ka pale sou sa, but m ap pale avèk moun ki ka di, oh, e paske l te viv, e paske l te gen rezidans Etazini. Non, e pa poutèt sa. So, anvan, mwen ta renmen di tou, nou gen yon community WhatsApp. 5 dola pa mwa. Ou antre, tout moun k ap mande, oh, ki nimewo WhatsApp ou, kijan m ka konekte avèk sè w lan? Antre nan group chat lan. Lè sa nou ka mande nou kesyon, ou ka voye voice note pou nou, like, just antre, and especially si w se yon moun ke ou ta renmen fè pwoses viza tou, li senp. W ap voye yon paspò pou nou, voye foto paspò, and then nou voye l ba visa agent ou an, and li regle tout pwoses lan pou ou. But li vrèman enpòtan. Fò m di sa twa fwa. Pa gen job ba li. Oh, tann mwen. Leko! Gade ti zanmi Leko an. Good morning. Sa k gen la? Zanmi Leko an rele Mochi. Sa se chyen vwazen nou an. Kounye a Leko kontan, li gen zanmi. Ey, nou toulède vin di bonjou. Ay, yo vrèman sweet. Mochi! Mochi! Leko! Ok, so, sa m t ap di, sa m t ap di, sa m t ap di. Ok. Antre nan community WhatsApp la, la nou ka plis pale, ou konprann? Plis pale directly. E pa jis de viza Bali pou vin viv, but si w ta renmen vizite, nou planifye pou ou, si w gen recommendation. Hello! Hello, Mochi! Leko gon new zanmi, wi. So, m t ap di tou, pa gen travay Bali. Fò m di sa anpil, pa gen travay Bali, pa gen travay Bali, pa gen travay Bali. Ok? Men, mwen jis vle moun ayisyen konnen ke si w, pa egzanp, ou bay tèt ou on ane, 2 ane, ou konnen ke w ap viv Etazini, sa pa pou ou, but Pou vin viv pa li, ou bezwen yon income online. Bay tèt ou 2 ane pou jwenn yon opsyon pou travay online. Ou ka moutre fransè, ou ka moutre anglè, ou ka fè yon business, ou ka fè Amazon FBA, ou jis eseye jwenn yon jan pou regle sa yo. Ou sonje lè m kòmanse videyo an, mwen di, yon mindset mwen gen ke lè gen pwoblèm, mwen toujou fò m gade ki jan m ka jwenn yon solisyon. Pa egzanp, mwen ka di w ke Bali se yon opsyon, men paske pa gen djòb, ou di non, nou pa pral la. But maybe si nou fokis sou yon solisyon, nou ka wè ke li yon opsyon pou nou. Pa egzanp, si nou aprann kijan pou fè coding, kounye a gen AI ke ou ka bati aplikasyon avèk Claude. Claude se yon AI, ou ka mete aplikasyon nan App Store a. Fò nou panse jan nou ka jwenn solisyon. Ok. Fè m konnen si nou gen kesyon, m konnen m pa bay anpil enfòmasyon nan videyo sa, but m swete ke li jis, menm si e pa egzakteman Bali ou vini, but jis pou pa santi ke ou kole, ke ou gen opsyon, mond lan se pou ou, the world is your playground. Mèsi anpil paske ou gade. Ban m montre nou Mochi avèk Leko. Sa se Leko gon new bestie, wi, kounya. Oh, so sweet. Yo tèlman sweet. Yo tèlman sweet ansanm. Avan yè, Leko t ap kriye. Leko t ap kriye paske zanmi l lan poko vin wè l. Pase yon bon jounen tout moun. Bye.